Jeudi a se dimanche, 3 Desem, mwen sa lo zamim e mkwata pou mwansama avek kou. Asam, nou wale etudye yon porsyon nan suje semen. A kaple, semen sa, nou nan etude nomenou 10, la misyon opre de nou zaten poumen parti. E menkwen tan jeudi a, nou wale wè ansam, an ebouè a en Aten. Se pou nou exalte beni louè de metene pou tout l'eternite. Papa nou ki an wou nan siel yo, men ansi pou tout sou fè nan la vi nou. E pou sa ankor kon te realize pou nou. Mwen tenan ou bon per, nou pral etudye yon porsyon joudi anan parolou. Nou mwen dè kou ka ban nou yon ban yon konkrensyon. E kon sa anon pral kompran parolou e mette yon aplikasyon. Fè glas ta dekri nou nan an jesu yon adresou. Amen. Zabim, mwen ou mèsyou. E felisite ou, ankourajou pou kalite ifo. Kè ou mè mou konsenti, jou aprejou pou kapab etudye et la parol de diat kavekid detude ekol du sabak. a rappele lor fin etudze plezim se ankouraje ou pataje suje sa yo avek antouraje ou konsa ou kapap fase fite plus moun rive etudze le son ekol du sabat sou bat kwa abone, profite fese a epi ankouraje lor moun fè mèm jè avèk ou etudze mènen se numèro 10, la misyon opre de nou zaten pou mè parti rase a mèmorize le Diyo ki a fè le moun etou se ki si trouv etan le Seigneur du Siyel etou la Tèr nan bi point dan etap fè de mèdom ak chapitou 17, verset 24. Se tekst pou ni kapap kebe nan tet nou nan etude semen nan. Jeudi a se dimanj, 3 Desembre, nou prale ansan en un ebou a Athen. Nou konen Athen, se vil prinsipal de Paysa ki se la Gres ou benotar di kapital Paysa ki se la Gres. Mwenen nou prale ak chapitou 17, verset 1 a 16. Nous allons regarder comment Paul te fait river à Athènes et comment il t'a réagi à ça qu'il a même te oué à ça qu'il t'a joint à Athènes. Nous allons aller dans Acte, chapitre 17, n'appli le verset 1, pour arriver dans verset 16. On nous lit ensemble. Paul et Silas passaient par Amphipolis et Apollonie et ils arrivaient à Thessalonique où les Juifs avaient une synagogue. Paul y entra, selon sa coutume, pendant trois sabbats. Il discuta avec eux d'après les Écritures, expliquant et établissant que le Christ devait souffrir et ressusciter des morts. Et Jésus que, vous, que je vous annonce disait, c'est lui qui est le Christ. Quelques-uns d'entre eux furent persuadés et se joignirent à Paul et à Silas, ainsi qu'une grande multitude de Grecs craignant Dieu. Et beaucoup de femmes de qualité. Mais les Juifs, jaloux, prirent avec eux quelques méchants hommes de la populace, provoquer des attroupements et répandirent l'agitation dans la ville. Ils, ils se portèrent à la maison de Jarzon et ils cherchèrent Paul et Silas pour les amener vers le peuple. Ne les, ne les ayant pas trouvés, ils, tra ils traînèrent Jarzon et quelques frères devant les magistrats de la ville. En criant, ces gens qui ont bouleversé le monde sont aussi venus ici, et Jason les a reçus. Ils agissent tous contre les édits de César, disant qu'il y a un autre roi, Jésus. Par ces paroles, ils émurent la foule et les magistrats, qui ne laissèrent aller Jason et les autres qu'après avoir obtenu une caution. Aussitôt, les frères furent partis de nuit, Paul et Silas Poubéré. Lorsqu 'il fut arrivé, ils entrèrent dans la synagogue des Juifs. Ces Juifs avaient des sentiments plus nobles que ceux de Thessalonique. Ils reçurent la parole avec beaucoup d'empressement et ils examinaient chaque jour les écritures pour voir si ce qu'on leur disait était exact. Puis, d'entre cru, plusieurs d'entre eux, cru, ainsi que beaucoup de femmes grecques de distinction et beaucoup d'hommes. Mais... Quand les juifs de Thessalonique surent que Paul annonçait aussi à la parole de Dieu, ils vinrent y agiter la foule. Alors, les frères firent aussitôt partir Paul du côté de la mer, Silas et Timothée restaient aberrés. Ceux qui accompagnaient Paul le conduisirent, le conduisirent jusqu'à Athènes, puis ils s'en retournèrent, chargés de transmettre à Silas et à Timothée l'ordre de les rejoindre au plus tôt. Comme Paul les attendait à Athènes, I sante ou dedan de lui son espri iriti a la vi de set vil plen di dol. Ben nouè, ouais, koman Paul te fè rive nan vil sa? Ok, nouè ouais, koman Paul te fè rive. Anten, sete yon vil ki te plen di dol. Yo te konen vil sa, yo te konen l'istwa de son prop pebl e sa propansyon di dolatri. Malgré les avertissements sans fin, nous Paul te contrarié par toute idole qu'il te trouvait à Athènes. C'est une ville qui était vraiment idolâtre. Et pas y a aucun doute que Paul te motivé par compassion pour Athénien, qui t'a mourri dans le péché, mais s'il ne t'apprend, si pas ne t'apprend qu'on ait l'existence Dieu. Vil nou yo, yo genye an pil idol la dan. Mem, si mem si yo mwen evidant ki sa Paul ti wè lòske li di a raten. E malorizman, an pil kwayan e son tout afe kapap de mache dan le ou d'un vil san reagi du mwen sa se zidol. Je di a mwen mwen seman avèkou, le nou wè batay sa yo. Le nou wè pil zidol vè statu. Eh bien, côté n'a pas adoré, ça pas fait nous ni chaud ni fret. Pendant cette nouveau Paul te senti tourmenté lorsque lui eh te voit comment nous a construit une série des idoles, une série de statues pour que Mouna soit capable d'adorer à Athènes. Eh bien, Paul, cependant, est suffisamment à l'écoute du Saint-Esprit pour être capable de répondre avec appel, mon Dieu. En décalage avec d'autres croyants, pa kompren toujou ke l'Evangil sete pou le moun dantye, e ben Paul te vle ke bon Diyo. Paul konen ke bon Diyo te vle ke moun ka vive a ten nou yo kapap souve, ave tout l'ot moun anko ki nan entouraj yo. E ben, Paul te kompren ke konsept misyon global la, sete le fe d'apote l'Evangil avek si la yo ki eh, pa gen absolu, ki pa tan de ou bien Ki pa kone enyen de bon dje ke nou nan apsevya. Y konpri, e eh ben moun ki apadouye zidol yo. Yonsi ki le filozof, e eh ben ki rempli le rouy eh, eh, d'Aten. Paul te fwekante, donk le mache, ou se touve se jan. Se tansi, Paul te ale depi Paul konen nan an doa. La bje moun pou l kapap evanjelize, Paul pa neglije fe sa. E ben, nou pa kapap dire ke li te formé pou mi sent nou kapap dire ke li te formé pou mi sent detude misioner mondial kote li, utilize, kote li te itilize yon marche pou ke li kapap itilize et eksperimenter metode pou aten le kèr et l'espri par en yo e ben Paul konen ke li pa kapap aborde aten en yo menm jan li ap aborde juif yo ou ben lot moun ki pa ajif en kite kite kwen abonde yo ki te, ki te kwe Ok, se te moun kote pon de depa yo, se pat bon Diyo Israel la. Ou bien se pat sa ke bon Diyo te realize nan mi ta pep Israel la. Pe import a kel pon konsep e kwayan sa yo te sentral yo te importan pou Jifyo e bem pou moun ki pa Jifyo ki te kwayan nan bon Diyo, sa pat signifi an riyen pou moun ke Paul ta, ta prekontre sou plas publik a Aten. Yo aproche entirman nouvel C'est ça qui est nécessaire. C'est-à-dire, -ce que les gens qui ont prêché, ils ne peuvent pas apparaître pour dire, bon Dieu, rêve Dieu, Bon Dieu, tu as Dieu. sauve-toi. Je en pile dans nous, mais... Mais nous avons fait approche, nous ont prêché, surtout nous-mêmes qui sommes haïtiens. Et Puisque presque tous haïtiens reconnaissent l'existence de bon Dieu. Même là, ils n'ont pas décidé de suivre, mais ils reconnaissent que bon Dieu existe en grande partie. Il est facile pour parler de, monde de bon Dieu, puis par la suite, pour venir au serviteur, pour venir au serveur de bon Dieu. Mais n'ayant un droit, côté qui est le lui-même, de pas croire en Dieu, qui n'est pas reconnaître existence l'existence, eh bien, la méthode yo approche yo yo obligé Eh bien, je dis, nous sommes capables de chercher souvent à annoncer l'évangile avec le monde qui par pas même originaire avec nous, le monde qui n'est pas rien pour nous, avec ça, nous, les... l'eritaj judeo-kretien. Par konsekwen, menm ja avek Paul, nou dwe adapte nou. Yon apos ki fonksyone en Haiti, pa fosseman ap fonksyone en Argentine. Yon apos ki fonksyone en Argentine, ni pa fosseman ab eh ap fonksyone en Jamaik. Yon apos ki fonksyone en Jamaik, pa gen yon zou la abordabli ap fonksyonel la matinik, la guadlou, pa gen yon zou tou, ebe sou ale aned metote la apmanje. Se la diyan, fok ou gen yon metote d'aposche, pou chak kote ke ou men mou vive, ou aprive, ou analize mod de vi moun yo, ou analize sa ki gen valeur, sa ki gen importans pou yo, ou aprena dekouvri yo, e konsan pou kapap abode yo, e pou ke ou men mou kapap pale yo de vre dyo yo. Na refleksyon ke nou gen pou jounen ki salpote, kel jen didol le jen ador til da votre sosyete? E koman pouve voule ouvre le zye sou la futilite de tout se la? E bè gade pou wè nan koubi nou te koto wikye ya, ki jan idol ke moun nou yo mèm yo adowe, yo adowe, e wè gade pou wè koman ou mè mou kapap ouvrije moun nou sou futilite ke adowe zidol la li mèm li genye. Pa blije jodi ya, mè tapou ansam, ane bou wè a anten. Sanje, e ou pa apreche tout moun mèm jan, paske chak moun, bè chak kultur, goun jan pou kapap aporde yo. Si moun nan li pa rekonna de jistos moun diyo la, E bien, ou pa ka preche l menm jan vek yon moun ki rekonet eksistans moun di men ki pa kwen an li. Ou selman, a chak moun ki ou renkontre ou be nan chak kiltu ki ou ye eseye adopte yon metode e be ki ap fasilite, bebe, komunikasyon, e be, an seman vek moun ki ou menm ou vle abode a yon fason ou ki ou kapav aten moun sa yo pou Jezi. Nou be di nou pède se pou parol ou. Aidez-nous jour après jour pour que nous puissions comprendre et mettre en application ce conseil. Aidez-nous pour que à partir de cette semaine, nous commençons à aborder ces liens et que nous puissions les atteindre. Et que ce moment là soit bénéficier et profiter pour nous à tous les égards. Dans le Jésus, nous prions. Amen. Vous avez une deuxième suite aux bonnes études. Bonne journée et que Dieu vous bénisse.